Nou deja wè jodi a kisa nou pral itilize nan trètman sa, ok? Nou pral fè yon trètman pou idrate e konsa yon trètman ou kapab demele cheve w. E si w gen bò tèt kale, trètman sa ap itil ou anpil, l ap netwaye po tèt ou e konsa l ap fè cheve w bèl, ok? Sa se yon trètman idratan, nou deja wè nou pral itilize lalwa. Ou menm ki poko abòne sou chanèl la, m ap di w abòne, like. M ap itilize yon graj pou m kapab graje l. M ap di nou anvan mwen itilize lalwa sa, depi nan aswè mwen te pran lalwa, mwen te koupe l jan nou wè l ye la. Mwen te mete l nan dlo. Lè m fin mete l nan premye, m mete l nan dlo, sa se yon premye dlo. M kite l fè yon inèdtan. Apre sa, m retire dlo a, mwen mete l nan yon lòt. Apre sa, m kite l fè tout nwit la. Nou wè kòman lalwa a pa gen yon tankou yon koulè, nou konn wè l gen yon koulè wouj, ok. Paske mwen retire tout toksin li genyen. Mwen kite l fè nwit la. Kounye la, m ap kale l pou m kapab graje l nan graj la. Kòman ou pral itilize jèl lalwa sa? Jèl lalwa sa, ou kapab itilize l plizyè fason. Ou kapab itilize l tankou yon trètman e konsa ou kapab itilize l tankou yon rens egal yon akondisyonè pou kapab demele cheve w, paske nou konnen se yon jèl li ye, li fè cheve a swa, li fè cheve a dous. Kontinye gade videyo a paske nou pral wè kòman mwen menm m ap mete l nan tèt mwen, ok? Apre sa, sèl sa n ap fè, n ap graje l. Men nou gen opsyon, si nou pa vle graje l, nou kapab pase l nan blendè, nou pran jèl. Nou pran jèl lalwa kristal la, apre sa nou blende l, ok? Apre sa nou pase l nan yon ti twal fen. E pou nou sonje, lè n ap fè trètman avè lalwa, avwàn, bagay ki gen pay, e pou nou toujou pase l nan yon ti twal fen, paske l ap kite pay blan nan tèt nou si nou pa fè sa. Ok? Nou wè kòman mwen graje l? N ap graje l konsa. Apre sa, n ap pran jèl la. E konsa m ap di ou menm ki poko abòne sou chanèl la, abòne. Nou wè jèl la? Sa se, oh, nou wè kòman l tonbe? Ok, li tonbe, mwen pral pran l, ok? Kote l tonbe la, se yon bagay ki pwòp, li pa gen okenn pwoblèm. Kounye la, mwen pral pase l nan yon ti twal fen, ok? Apre sa, m ap koule l pou l pa kite pay nan tèt mwen. Sonje pou nou toujou fè sa. Si nou pa fè sa, l ap kite pay blanch nan cheve nou. E cheve a p ap parèt bèl, l ap fè tankou nou gen kap. E konsa tou, m ap di nou, lalwa li menm li bon pou idrate cheve nou. Ou menm ki gen kap, ou kapab itilize l. Ou gen bò tèt kale, ou kapab itilize lalwa, l ap ede w anpil. W ap mete l anvan ou lave tèt ou, ou aprè lè w fin lave tèt ou. Ou kite l fè yon 30 minit oubyen yon 45 minit nan tèt ou, apre sa w lave cheve w. E konsa tou, si w vle itilize l tankou yon trètman, lè w fin lave tèt ou, menm fason an, ou mete l nan tèt ou, kite l fè yon 30 a 45 minit, apre sa ou rense l. Si w vle itilize l tankou yon rens, ou kapab itilize l. Lè w fin lave cheve w, ou fin mete chanpou, apre sa w mete trètman, ou bezwen yon bagay pou kapab demele cheve w ki natirèl, ou pa renmen itilize bagay ki chimik, ebyen konsa tou ou kapab itilize lalwa pou demele cheve w nòmalman. Gen anpil bagay nou kapab prepare. Konsa tou ou ka pran ti jèl lalwa sa a, ou mete yon ti lwil ladan, apre sa ou tou gen yon krèm penyen pou idrate cheve w, pou sele idratasyon, ok. Nou kapab itilize l plizyè fason. Sonje lalwa se yon bagay ki natirèl, gen moun ki pa renmen itilize pwodui chimik. Lalwa gen anpil fason nou kapab itilize l e n ap jwenn li achte, konsa nou ka plante l. Se yon bagay ki fasil pou nou kapab genyen, ok. Nou wè kòman mwen menm mwen fè aplikasyon, m ap mete l nan tout longè cheve m. Mwen deja fin lave cheve m, m ap itilize l de fason. M ap itilize l tankou yon trètman, tankou yon rens, paske mwen fin ba cheve m chanpou. Kounye la mwen ap mete l nan tèt mwen, m ap demele cheve a lè m fini. Apre sa, m ap kite l fè 30 a 45 minit nan tèt mwen. Nou wè kòman cheve nou pral wè, nou wè? Tankou se yon rens, menm jan lè nou gen yon rens chimik. Nou wè kòman cheve a ye? Apre sa, lè w wè si cheve a fè yon ti rèd, nou pa ka demele l, w ap ba cheve a yon ti masaj. Lè w ba cheve a yon ti masaj, sa ede w pou demele cheve lè w ap mete trètman, lè w ap mete rens, ok? Nou wè kòman l ye? Kòm se mwen menm k ap di nou, nou menm tou nou kapab eseye fè l pou nou kapab wè kòman l ye. Nou wè cheve a? Cheve a souf nan men m. Cheve a molas anpil, e konsa tou mwen byen demele l. Apre sa, m ap di ou menm ki gen cheve boukle, pa janm eseye demele cheve nou avèk ti peny ki gen dan piti, paske l ap maltrete cheve nou, l ap kase yo, ok? L ap kase, e konsa tou l ap rache yo depi nan rasin. Apre sa, m ap fè sa, m ap mete l nan tout tèt mwen. M ap di ou menm ki poko abòne sou chanèl la, abòne. Lè w fè sa, w ap ede m anpil, ok? Abòne sou chanèl la, kite yon ti kòmantè ou menm si w konn mete jèl lalwa nan tèt ou, oubyen jèl kalalou, jèl Delin, ok. E si ou menm tou ou pral fè l, ou kapab fè l. Nou wè sa se yon bagay ki trè fasil pou nou fè, pa gen anyen ki difisil. Sèl sa nou bezwen, jèl lalwa. E konsa tou ou menm si ou vle ajoute yon ti kal lwil ladan, ou kapab ajoute l. Men mwen menm nan opsyon pa m, mwen te vle fè l konsa pou nou te kapab wè ke nou kapab itilize jèl lalwa a konsa. Ou menm ki rive jiske la, ou gade videyo a, ou poko abòne, ebyen m ap di w abòne. E si w te abòne deja, m ap remèsye w anpil, m ap di w mèsi. Kontinye konekte avè chanèl la, ou menm ki gen cheve natirèl. Menm lè w gen cheve pèmanant, mwen toujou di konsa, lè w gen cheve pèmanant, ou kapab itilize trètman yo, ok? P ap gen okenn pwoblèm. Tankou si ou menm ou gen pèmanant, ou kapab itilize trètman sa. Ou kapab mete l nan tèt ou anvan ou lave cheve w, ok? Ou mete l nan tèt ou, apre sa ou lave cheve w nòmalman, ou p ap gen okenn pwoblèm. Ou mete woulo, paske depi ou gen pèmanant, lè w fin lave cheve w, ou sipoze mete woulo, cheve yo pa ka ret mouye, paske nou konnen pèmanant pa ale avè dlo, se pou nou toujou seche l. Nou wè kòman cheve a molas. Ok, apre sa m ap di nou mèsi anpil. Ou menm ki renmen videyo a, chonje pou nou kòmante, pou nou abòne, paske mwen wè gen anpil moun pafwa ki gade videyo a, apre sa menm like yo pa like, m pa ta di nou se abòne yo ta abòne, ok. Nou wè cheve a kounye la dja, mwen deja fin fè aplikasyon an tout kote, mwen pase nan tout ti bò tèt mwen. Menm lè m pa gen bò tèt kale, nou wè bò tèt mwen, bò tèt mwen pa manje, paske mwen byen lontan m gen m pa fè penyen ti très piti, ok. Oubyen lè m fè l, m pa sere l twòp paske se mwen menm ki penyen tèt mwen. Nou wè kòman cheve a ye? Konsa tou, m te prèske bliye di nou sa, nou kapab itilize l pou nou boukle cheve nou, ok. Ou ka itilize l pou boukle cheve paske li fè cheve a swa, cheve a ap boukle. Si ou menm ou gen cheve natirèl. Nou wè kòman cheve a ye? Cheve a souf. Ok? Sa se tout sa mwen te vin avè l pou nou jodi a. Ebyen, mèsi anpil. Bye bye. Mwen espere ke nou byen, nou anfòm. Mwen trè kontan pataje resèt sa ansanm avè nou, pou nou kapab wè, paske m te bezwen pou nou te kapab wè kòman ou menm ou te kapab itilize lalwa nan cheve natirèl ou, paske nou konnen lè w gen cheve natirèl pafwa w bezwen itilize engredyan ki pou pa kase cheve w, cheve a se yon cheve ki sèk, ebyen mwen di nou men resèt sa nou kapab itilize l, nou wè cheve a kòman l ye.